The Plug soti pou l kraze challenge lan. Yo, Checkpoint illimité, frè. Checkpoint illimité, papa. Oh. Yeah, yeah, yeah. The Plug, yo, gade. Checkpoint illimité. Checkpoint illimité, frè. Yeah. Ok fanmi mwen yo kòman nou ye? Byenvini sou chanèl paw la Mister LBZ. Kote jodi a nou pral pale w de The Plug ki nan gwo bif a medya yo, epi tou nou pral pale w de The Plug ki soti pou l kase challenge lan. Avan menm ke m kòmanse videyo sa, n ap remèsye chak grenn moun ki abone a chanèl lan, ki toujou like videyo nou yo, ki toujou kòmante e ki toujou pataje. Mwen fè, mwen fè, tout on nasyon enfekte, Checkpoint nou ilimite. Kòm tout moun konnen l nan moman an la, ou pa ka pale de yon trapè ki fò pou w pa pale de The Plug. Koz misye rèd e misye gen anpil moun ki renmen l e sa l ap fè a l konnen l byen. Depi misye ap jwe tout moun renmen l e tout kote ap mande pou misye. Yè se te anivèsè The Plug. Pou l fè fanatik li yo plezi, li te deside drop yon EP. Men avan EP a te soti, The Plug te fè kèk pòs kote l t ap pale ak Jeanne 12, Pep News, li pa t kache mekontantman l e l te menm di li pa ba w respè. Nan pòs sa, li te di. Pep News, Jeanne 12, sajès nèt ale. Nou montre mouvman sa pa wòl nou. Bay sa k konnen fè, fè li. Se sa k pi banal lan n ap prime. M pa bezwen konn sesi sela. Antanke yon young nigga ki chaje art, m pa ba nou respè pa m nan. Nou poko konn sa nou anvi fè oubyen fè paj prive nou. Nou fini. If you hate, suck my ass. Ki vle di an kreyòl, si w egri, souse pati entim mwen. E The Plug pa t rete la. Aprè l ta pral di. Nou gen 2 chwa, swa nou ban m pase pou m fè wout mwen, oubyen chanje sistèm e chennmay sa. Mwen di pawòl sa ak tout serenite m. Se konsa The Plug te pale a medya yo. Misye fè konnen nèg yo pa konnen sa y ap fè, pito nèg yo al fè paj prive yo, li pa ba yo respè. Yon sitiyasyon n konnen k rive souvan, nèg medya sa yo se moun yo vle yo poste. Plizyè atis toujou ap plenyen de sa, The Plug pa ni premye, ni dènye atis ki pale e ki fè jan de deklarasyon sa yo. Ou menm, di m kisa w panse de deklarasyon The Plug lan? Èske w panse s on bòn ide pou misye atake nèg yo sou Instagram menm jistavan sòti EP li an? Tout tizè rap, tout moun ki sou entènèt la nan moman an la konnen s on sèl mouvman k ap mennen. Non li se I am Rap. Yon challenge ki ta pral fèt ak 11 MC, men malerezman Steve J Bond pa t ka prezan. Kidonk li te oblije fèt ak 10 MC. Mouvman sa pran entènèt la pou li, tout atis anvi pase. E yo te menm oblije fè yon vèsyon after, kote depi w santi vibe ou bon, ou ka kraze beat la, pa ezite lage. The Plug li menm, li ta pral fè yon bagay ke pyès moun pa ta panse. Nan mitan challenge sa, li deside drop yon EP. Li rele EP sa Trap and the Culture. Sou EP sa gen 7 mizik. W ap jwenn yon entwo, Bandi Legal, Bal, Blòk pa Blòk, Karma, Drug Dealer, Bagadit ki se outro a. Pwojè sa vrèman bèl. Ou menm ki se fanatik The Plug, pa bliye di m sa w panse de pwojè a, kòman w wè tèks yo, epi pa bliye di m tou, èske n pa panse se pou The Plug bese nivo challenge lan nan moman an la ki fè l chwazi soti EP a menm lè a? Di m tout sa n panse nan espas kòmantè lan. Jan m renmen di l lan, pa bliye abone ak chanèl lan, like videyo nou yo, epi kòmante, di sa w panse. Paske sa enpòtan pou nou anpil, pataje pou kontinye sipòte. N ap kwaze ankò nan pwochen videyo, tchaw! When my homies pull up, sa fè ratatatata. Chaje nèg nan bendo a, ki pa pè traka. Y ap fimen, y ap rale, yo se rasta fire. Mantalite makout, yo n pa vle wè rat pa kaka. Pull up, devan favo nou limen weed nou. Pull up, se nan bendo nou pase vi nou. Pull up, I pull up.